Gen kèk tan m pa janm wè Ti Jan, depi apre egzamen, mesye, m pa janm wè Ti Jan. M pa ka rele Ti Jan, m pa konn kot Ti Jan ye. Ti Jan pa vin nan zòn nan menm, m pèdi kontak li, m pa jwenn telefòn Ti Jan. M pa konn sa m ta fè la, m ta rele Ti Jan, paske m pa konnen menm non, m pa konn sa m ta fè. Telefòn mwen, m pa gen nimewo Ti Jan, m pa ka rele Ti Jan. Sa m ta fè, sa m ta fè? Bon, Ti Jan, sa k ap fèt? Sa w tris konsa menm? Sa k pase, sa k pase? Sa w gen tris konsa? Chè, gen pwoblèm menn. Sa w gen, sa w gen? Pale avè m. Monchè, ou bay m di w la menn. E zanmi m ou ye, m leve la avè w, nou fè klas nou ansanm menn. M gen bagay m di w m pa ka kache w, zanmi m ou ye menn. Ou konnen m te pase nan filo a? Wi, m te konnen, apre sa sa w fè menm, apre w pase nan filo a? Monchè, pandan aprè m sot fè patiraj menn, poze m konsa, papa m rele m. Papa m di m, l ap voye m al etidye Sendomeng menn. Bon nouvèl li ye, Ti Jan. Kòman bon nouvèl la menn? Bon nouvèl. Ah, ou pa zanmi m vre monchè. Oh, kòman sa? Sendomeng, ou konn koupe tèt moun, lè fini tou menn, ban m di w yon bagay baz. Non, Sendomeng ap koupe tèt moun, se vre, sa va depann de kote w ale a, men ou pa al nan vye bagay, se si w al etidye, se yon bagay w al chache. Sa w di a e vre. Konesans. Ban m di w yon bagay. Papa men malere ye. Ou menm, m ta di w, zanmi yo k ap pi byen vire nan zòn nan. Mwen menm, gade eta m. Gade eta m ye. Non, sa pa gen anyen, Ti Jan, monchè, sa pa gen anyen. Se vre, m gen dwa vre, m gen dwa byen pase, se vre. Men ou menm, sa w pral di a l ap plis itil ou, paske m gen dwa byen pase, m pa gen anyen nan tèt la, m pa gen anyen menm. Non, papa, pa malere, papa m ye menm. Pa malere, m pa pouse pa malere, se pou l fè tout efò sa yo menm. Tande, Ti Jan, tande byen sa m ap di w la. Si l deside fè l pou ou, si l deside fè l pou ou, ale. Se vre, moun nan pa gon moun w ap desann lakay li, ou pa gon kote w prale. Men, depi l gentan aksepte pou l voye w. Ou touche pwen an. Imajine w, papa voye m, papa voye m Sendomeng menm. E pa yon ka yon pwòch mwen, kan yon zanmi l ap voye l. Èske w konn ki jan zanmi ap resevwa m mèt? Epi li papa m pral viv pou kò l menn. Tande, tande, m konprann sa w di a, m konprann kòman zanmi an pral resevwa w, men ale! Ale! Ou pa konnen. Anpil moun ki pati pa gen moun k ap resevwa yo, y al kay yon moun. Aprè yon ti tan, ou wè sa m di w la, yo fè yon jan pou y al yon lòt kote. Se vre moun nan pral mal viv avè w, se vre, men kenbe, paske yo di konsa, fò w lite. Lite chache sou yon koupe pou w ka jwenn sa w bezwen an. E zanmi m ou ye, m te vin di w sa baz, m prale menn. M prale men. Men fò w ale, fò w ale, fò w ale, fò w ale. Tou fè koudèy pou sou papa mwen. Men ok, pa gen pwoblèm, m ap toujou avè l dèyè a. M pa gen telefòn non. Lè pa m pa la avè m, men mwen, ap rele telefòn moun yo, telefòn pwoblèm ap fè pou papa mwen. Men ok, pa gen pwoblèm, m ap toujou avè l, m ap toujou fè yon ti koudèy dèyè a. Monchè men, m pa ba w manti men, w ap manke m anpil men. Bon vwayaj. W ap manke m anpil men. Pase lè w rive pran tèt ou, pran bagay yo serye epi tout bagay ap byen mache. E sa ki enpòtan, e lè yon nèg pati, yo konnen sa l gen avèk fò w pral fè, lè w rive dèyè a fò w ka panse bagay yo epi tou pou w pa pouse. M ap jere sa menn, m ale menn. Yo, voye jis pa mwen tande menn. Enben ok, pa fè sa yo menn. Ale baz. Enpòtan pou ti Jan, ti Jan lòt kote, sa enpòtan pou ti jèn kite Ayiti w ale yon lòt kote, bèl bagay li ye. Sèlman repran kontwòl tèt li pou l byen jere bagay yo, tout bagay ap byen mache. Bon. Sa map fè la m prale paske m al lakay mwen kounya. Wi frè Jean, Tè pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen fatige w, dayè depi se lakay mwen lap vini pap gen okenn pwoblèm, lap manje lap bwè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen fatige w. Ah ou pa bezwen kriye, ou konn kòman peyi an ye, ou konn kòman Ayiti ye deja, se meyè chwa w te ka fè pou pitit ou wi. Anben oke, dakò. M pral pale avèk mari m nan la, pa ou pa benyen fatige w. M ap tann li nan semèn nan nan. Anben oke? Dakò, dakò. Mesye, m kouri di mesye a wi. Èske mari m ap asepte? Sa se yon gwo desizyon m pran la wi. Responsablite se yon gwo chaj m pran la. Kanmenm, menm si l pa dakò ou pa, l ap asepte kanmenm. Humm preske rive la, m pa ko pran ka mwen Tijan. E lè an valiz mwen gentan ranje la pou Tijan, pou Tijan ale, e m pa ko pran Tijan. Tijan! Men kote l fè la? Wi papa! Men vin di papa w. Men kote w te ye la Tijan? Ah papa, ou konnen m te di w m pral kot zanmi m nan. Zanmi m nan, m te fè menm klas avè l. M pa ta ka al Sendomeng san ke m pa di l sa. Men Tijan ou fè bouch mwen long twòp. Non, papa, zanmi m nan avèk li ye. Li m leve avè l. M pa ta ka ale sa o. E ta pou engra sa ye wi papa. La Sendomeng m prale, m pa menm vle menm yo fòse m. Fò m ta al di sa. Fò m ta al di sa. E anplis tou, ou pa gen telefòn. Lè ke w ap rele m sou telefòn moun yo, se m ap ba w nimewo l la pou w rele l, pou w rele m. Men non Tijan mwen m gentan fè malè tou Tijan. Ou sou serye vre papa? M gentan fè malè tou Tijan. Ah papa, kòm se e volontè w, men m prale, m prale menm tou sa. M konnen jèn jan w ye. Manman m mouri, m pa mete w nan afè fanm. M konnen w pral travay di pou voye kòb pou m etidye a. M tande w bri dèyè a. Ou kwè l ka gentan vin sot travay? Ban m rele l. Cheri! Cheri! Oh! Cheri! Kòman w ye cheri? M fatige. Depi maten m ap travay, m fatige anpil. M wè sa wi, sa make nan vizaj ou wi. Ou genlè pa manje. Non, manje m t al avè l la, m pa t manje, but m te bwè, m bwè yon ti ji tou piti. Anben cheri m gon bagay pou m di w wi trè enpòtan. Han! Kòman sa, kòman sa papa? Ann ale pou m al aranje m non. Ti Jan, ban men nou Ti Jan. Ah, ti nonm maledve mesye. Ti Jan malere a non. E ou konnen Jan? Zanmi m nan, zanmi m te kwaze, men se yon bon granmoun, yon bon vye granmoun. Li gen yon sèl pitit gason li chwazi tankou pou l voye l vin etidye, demen si Dye vle pou l ka yon moun nan sosyete a. Epi m te di la li pa gen pwoblèm, m ap ka resevwa l pou yon de twa semèn annatandan ti pitit la pran elan. Ou konprann epi li ka degaje pou kont li. Epi lè a prale menm si m pa gen kote. Ou konnen se mwen menm ou menm Jasmine ki nan kay la. Bon se kounye w di m sa, kòman w fè se kounye w di m sa? Ah cheri sa pa anyen. Dayè e l ap byen itil nou, l ap ka lave veso. Dayè si gen de lè Jasmine se lè lide l di l li fè travay nan kay la. L ap ka ede nou nan kay la. Wi men se pa pou kounye a pou ta di m bagay sa. Men sa vle di papi ou pa asepte? Bon, ou konnen m gen pitit fi m ap leve nan kay la. Ah, m kwè ke dayè sa l vin regle e li l ap regle, m pa kwè e dèyè timoun pitit nou an l ap vin ye cheri. Wi, men fòk nou gen timoun, ou konnen ti fi a ti gason pa mele. Wi, m konnen, ti fi a ti gason se gazolin ak alimèt, men n ap voye je sou yo nan kay la. Ann fè m konfyans, fè madanm ou konfyans. Ok, m dakò. Anben ok cheri, m asepte. Anben ok papi, m kontan wi. Anben ok, m pral rele frè Jan, m ap di li mèt voye pitit lan nan semèn nan, ok? Anben ok cheri, dakò? Anben ok, ann soti papi. Kòman pou gason sa? Pa moral nan vakabon, ti nan ti ti nan ti gen bon etidye ti nan ti. Papa m mèt kwè nan mwen. Ou konn tèt li touye m mèt kwè nan mwen. M pral etidye a papa m pral pran edikasyon pou serye papa m mèt kwè nan mwen papa. M mèt kwè nan mwen m prale papa m ap fè valè w men pou m fè valè pou m leve w atè a. M ap fè valè w papa. M ap fè valè w. Wi m ap fè valè w papa. Non, non, non papa, m kite sa, m kite sa, sa e pou m ale, tenis la m kite l pou inivèsite a. Oh oh. Ti gason nan la, m voye Sendomeng nan, se tout jan la, pou m fè ti kòmès, pou m voye ti gason m nan al etidye. Se la, fò m peye, fò m voye kòb pou m fè inivèsite a. Ki bon jan sa ye, fò m antre nan ti komès. M ap degaje m kanmenm pou m wè kòman bagay yo ye. Paske la, non, paske fò m peye inivèsite nonm nan. M degaje m kanmenm, bagay sa yo. pale avè w. Paske mwen m p ap gen tan, manman w p ap gen tan tou. Manman w se yon moun l al dèyè, moun nan sot Ayiti, l al dèyè moun nan, talè moun nan ap vini konsa. Men m ap pale w, moun nan se ti gason l ye. Paske pafwa m pa al travay, men w pa al travay, gade ti bagay ke w ap mete. Kounya w pral ba l cho nan kay la? Non papi, depi tan sa m te abitye mete l deja, e pa premyè fwa m mete l. Men mwen m pa pral ba w lajan pou w nan met ti bagay sa ankò. Non, men m ka konprann sa w di an. Men e pa nan ti gason an m pral wè non plis tou m pa konn ki tip de moun li ye. Wi, men fò w konnen nou menm m pa al travay, manman w pa al travay, e ou k ap ret nan kay la. Kounya m konn kòman nou pral fonksyone nan kay sa. Genlè pèdi mesye, men moun yo poko janm vin chache m non. Moun yo poko janm vin chache m non mesye. M te di la, m te di papa m non m pa pral Sendomeng. Men moun yo poko vin chache m. Moun yo poko vin chache m. M te di papa m non. Moun yo poko vin chache m. M te di papa m non m pa prale. Non la, m pa wè anwo, m pa wè anba. M pa wè anwo, m pa wè anba. Ey, patwon! Eskize, m pa konn anpèt kòman ye la patwon. Monchè, m voye misye a la men. Men gen moun k ap vin chache m, m poko janm ka wè moun yo. Depi m desann machin lontan la wi. M fèk vin, premye antre m la wi. Nan ki zòn ou prale konsa? M pa konn anyen. Yo di m desann nan estasyon, moun m desann bis la. Men ou pa gen okenn direksyon nan men. M pa gen okenn direksyon ditou, m pa gen okenn direksyon. Ou pa gen okenn. M pa gen nimewo telefòn anyen ditou. Moun yo deja vin dèyè m nan estasyon, m rive la lontan m poko janm ka wè. Ebyen, baz la, kòm ou pa gen okenn, m panse ou ka pran wout, ou pa konnen ki bagay w ap fè. Oh, l ap bon mwen anpil. M pa wè, m pa wè anba non. M te di papa m non m pa pral nan. Pran sa, w achte ti bagay ou manje. Kòman lajan sa rele? Pèso l rele. Ok, a pa goud? Paske se Sendomeng ou ye, se pèso. Ebyen ok, mèsi anpil. Sa yon pakèt kòb nan. Ok, mèsi anpil men. 2000 pèso nan. Mèsi anpil men m ap tann moun yo, m ap gade si m ap fè ti tan la. Pran ti pasyans chita la, w ap tann moun yo lè. Ebyen ok patwon. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil frè m. Bondye beni. Mèsi anpil. Byenveni. Bienvenidos. Byen, kòman w di? Bienvenidos. Bienvenidos. Mèsi anpil. Sa gen bon moun toujou. Wi papi men ou konn kiyès pitit ou gen nan menw tou. Non, m pa pral redi konsa mwen menm kòmsi pou rantre nan nenpòt fanmi moun. Pase mwen menm travay di, manman w travay di, gade kòman n ap leve, ou alèz, w al lekòl ou pa nan travay. Wi m konprann, men moun nan fenk vini, mwen pa konn kiyès li ye, ou pa konn kiyès li ye, mwen menm m pa konn kiyès li ye. Wi, men m pa konnen. M pa kwè se ladann pou m te ka wè. M panse gen pil jèn ti mesye deyò an, m pa panse se ladann li te ka wè dirèk. Men gade, gade bagay w ap mete, bagay kale lonbrit, gade pantalon w ap mete. Sa yo pa bagay pou mete. M toujou ap pale pou bagay sa yo. Men e pa pou li m mete yo, m pa mete yo pou m fè l plezi, m mete yo pou m fè tèt mwen plezi. Non, m pa nan bagay sa paske w konnen n ap redi di nan peyi blan nou pa gen tan epi n ap travay nou pa gen tan menm. Menm manje nou pa ka manje, nou pa gen tan. Toutan nou nan travay. Wi, m konprann papi, enben pa gen pwoblèm. Enben sa m te gen pou m di w talè manman w ap vin ak moun nan la e sa m te gen pou m di w. Enben ok papi, pa gen pwoblèm, mèsi. Ok, m ta swete pou w pa fè bouch mwen non, ou konnen mwen renmen w pitit fi m. Mwen menm tou papi. Ok pitit fi m. Je t'aime papi. Se! Se gen bon moun toujou wi, men nèg la m pa konnen l, li ban m pèso. Men pa dat moun sa, moun nan pa respekte l la non. M desann machin nan, m pa anwo, m pa anba. Nèg la mande enfòmasyon, m pa ka di l kote m ye. Oh Jezi, gade jan papa m lage m non. Moun nan pa konnen non Bondye. Moun sa yo pa. Lavi, oh Letènèl. Bonswa ti pitit. Oh, madanm kote m konnen w bonswa wi. Oh, sa se pa ti Jan? Oh, ou pa konnen m. E ti Jan wi. Ti Jan? Ah, depi talè a m ap chache w la wi ti Jan. Bon, m desann machin lontan la, m desann machin lontan wi. M ap monte desann nan lari a la. Pandan ki te ou pa gen telefòn, m ta kwaze avè w. Ak telefòn nan. Pou rele pou di m ki kote w ye. M pa konn bagay sa m la lontan wi madanm. Mezanmi depi a inè wi, inèdtan m gen la wi. Ou konnen m desann machin nan, m desann machin nan m fè ti mache. Mezanmi, gade figi pitit la, gade eta pitit la. Vye mizè, vye lavi wi pitit la, vye lavi wi. Men m akonpanye avèk yon zanmi m ki vin chache w la. Oh zanmi w, salut, sa madanm, bonswa wi. Kòman vwayaj la te ye pou ou? Anpil mizè pitit, anpil wout m bat la wi pou m rive la. Tèt chaje. Sa pa m gen gwo zanmi. Ebyen, ann ale non pitit. Sa gen la kè kontan konsa. Oh, mwen, Ou wè peyi a pitit, ou wè? M wè peyi a, m wè peyi a, m wè peyi a. Mezanmi. Ebyen, ann ale la. Mezanmi. Mache pitit. Eh, kòman papa ye? Li byen wi. Mezanmi. Sa k ap pran la ou menm? Cheri, ti Jan rive wi. Antre non ti Jan, antre, antre, antre. M genlè rive. Wi, ou rive pitan. Bonswa cheri. Kòman w ye cheri? Ah, men Ti Jan m t al dèyè nan estasyon an. E pa dat non cheri, m ap chache Ti Jan m pa ka jwenn Ti Jan. Ah, e pa fòt mwen. Bonswa mesye. Ti Jan prezante w mari m. Non pa m se Ti Jan. Non pa m se Lenky. Ok mesye Lenky. Wi, kòman w kite moun Ayiti yo menm? Ah, Ayiti a pa bon menm non pitit. Non, mwen sa. Oh, manifestasyon chak jou nan peyi. Bagay pa bon Dede, sa k fè w papa m voye m la nan Sendomeng la, m konn bagay yo pa difisil anpil, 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 anpil Ayiti. Bagay pa bon menm, bagay Ayiti ankò pitit. Non, mwen sa sou entènèt la, m ap swiv tout bagay. Wi, jan w wè m ye a, e vye lavi, jan w wè m ye, e vye lavi k fè m konsa wi. Oblije m, papa m voye m la, m fò m vini. E papa w kòman l ye pitit? Non, granmoun nan la, yon kò pa bon menm. Kò ale nèt. Depi l chita l pa ka leve. Mwen k pou leve l. Men sa m byen chonje l la wi. M byen chonje l. Kounya la menm ou kite granmoun nan la. Kounya, sèl espwa li te genyen, kounya vo ale. Kounya kiyès k ap fè W ap vin nan Sendomeng, w pa vin nan vakabon non, paske w konnen w kite papa w Ayiti. Wi o, se ba yo di m, m ap chonje papa m. M gentan chonje l la, paske lè papa m chita pou l leve, yon mizè wi mezanmi. Ti Jan, konn kòman bò isi an ye? Lavi isi an, sa w vin chèche a, se li pou regle. Wi, wi madanm. Pa nan bagay zanmi, pa nan bagay fanm. Wi, wi. E sitou ti medam isi sa yo tèlman chòchòwèt. Wi, wi. Yo ka menm fè w bliye fanmi w, fè w bliye sa w te vin aprann. Wi, wi, m pa nan bagay, se de m sonje papa m. M sonje papa m la wi. Pa bezwen kriye Ti Jan, pa bezwen kriye. Nou la pou nou ede w. Tande? Ok, ok, wi. Jasmine. Jasmine! Wi papi. Oh, sa m gen la menm? Sa se pitit fi a sa. Mwen salye l, cheri. Bonswa, madmwazèl. Enchantée. Chante? Enchantée? Jasmine. Oh, Jasmine. Salut, wi. Se Ti Jan, se Ti Jan. Trè byen, nou trè byen, nou la. Bon bèl pitit m gen Ti Jan. Sèlman fè atansyon, wi. Pitit fi m, pitit fi m. Paske se etidye w vin etidye, fè atansyon. Jou an je m ka la m pa wè anyen non madanm, yon pwason fri m ye, wi. Ok. Wi. Anben ok, m kite w nan kay la. Epi mwen menm m ap vini. Ou mèt ale Jasmine, n ap vini nou sòti. Ti Jan, kay se pou ou. Kay se pou mwen. Wi, epi n ale, n ap vini, n ap sòti, n ap fè yon rive deyò avèk mari m, ok? Ok, ok, ok. Mezanmi, mèsi anpil wi, nou Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Ti Jan, dakò, n ale. Mèsi anpil wi. Se, m rive vre. Woy, koka ban, ban antre nan fon. Mezanmi, se, moun yo gen alèz tou wi. Yo di kay pou mwen, kad la yon bagay. Sa pran nenpòt 3 moun. Sou yon vye nap m konn. Mezanmi! Oh! Mezanmi! M nan Sendomeng vre! M nan Sendomeng m rive. Mezanmi! Sa nou ka kad la yon bagay m pa boule m pa tonbe. M ap rive nat ankò. Anmwey! M nan Sendomeng. Bon! Kounya fò fon jan la fò m rele papa m pou m di papa m rive nan Sendomeng. Fò m di papa m ke m rive. Sè! Depi m vye patat la wi non. Sè m nan Sendomeng. La li di kay pou mwen.